Ah, monchè! Poze bon kesyon non. Ou tande yo chante mizik Wanito an panyòl, oubyen yo envite Wanito al patisipe nan kanaval Brezil? Dekole a se yon hit entènasyonal wi. Carel banm di w yon bagay. Talè m ap gade yon videyo kote w poze w kesyon ant Banm Parenn avèk Dekole kiyès ki fè plis siksè. E fason w te reponn, se tankou w t ap minimize Banm Parenn, tankou Banm Parenn pa kamarad Dekole. E banm di w yon bagay frè m, se 2 mizik ki make yon epòk, se 2 mizik ki make mizik ayisyèn nan. Mwen gen anpil respè pou Djepè, li genyen l pou mwen tou daprè mwen. Mwen menm avèk misye nou cool. Ou ka still bay misye respè, ou ka still voye misye monte, ou ka gen yon pi bon relasyon avèk misye. Pou misye ka Michael Jackson pa gen pwoblèm. Men mwen menm pa bese m. Ou pa oblije ap eseye pase m anba pye epi pou voye misye nan syèl la. Ou pa oblije tankou ap montre mizik mwen an like tankou se aransò pa misye se pwason gwo sèl. Ou konprann? Misye te fè mizik li an avèk Shabba Djakout, avèk Izolan, 2 star. Mwen, mwen te fè pa m nan pou kont mwen. E mizik pa misye a gon tandans bay kanaval tankou ki gen rapò avèk bay Brezil. Se nòmal yo te ka rele misye e kontak misye pa kontak mwen. Yo brother ou ka still bay misye love la, ou ka bay misye respè a san w pa bese m next time. Respè frè. Wanito, kòman w ye? Kite m ba w yon ti konsèy anvan m kòmanse. Se pa tout bagay yon moun di e kèlkeswa moun ki di l la pou w pran l pèsonèl. Ebyen se pa tout fwa jisteman moun derespekte w nonplis. Pa gen anyen ke w di nan videyo pa w la ke mwen mwen pa di nan videyo pa m nan. Kesyon an se te senp, antre Dekole avèk mizik pa w la, kiyès ki gen plis siksè? Mwen di moun nan, pa konpare bannann avèk zoranj. Se pa ke bannann pa bon oubyen zoranj pa bon non, men nan moman an konparezon an pa posib. Nou renmen fè sa nan peyi sa. E mwen menm mwen panse ke sa w di a, ou admèt ke pou kèlkeswa rezon an, mizik J-Perry a fè plis siksè ke pa w la. Donk si w admèt li, poukisa mwen menm mwen pa ka di l? E menm si m chwazi petèt yon ton ki komik oubyen ki gen anpil sakasm ladan l pou m di l. Sorry si m blese feeling ou, ou konnen love ke m gen pou ou. Dayè, e m se youn nan moun ki te jwe mizik ou anpil. M te la nan debi yo, Wanito. So, m pa kap kraze dèyè w, man. One love.